E dènyèman, m t ap swiv yon pòs sou Instagram. M kwè se, bon, m ap ba l kredi a, se te yon blogè It Magazine ki te fè pòs sa. Kote ke pòs lan montre se kòmsi l ap plenyen, l ap rele, l mande kot atis yo pase. Li di, o, apa tout atis fè silans, kot atis yo pase, nou pa wè atis yo. E lè w ap swiv nan kòmantè, tout moun di yon sèl bagay, o, y ap swiv Wendy, y ap gade sou Wendy, Wendy rete l fè silans, yon lè konsa l lage yon bagay, blow, apre sa l disparèt ankò. O, o, tout atis yo genlè ap swiv Wendy. Donk, daprè ou menm, èske w panse si atis yo ta anvizaje yon bagay konsa vre, èske l t ap nan avantaj yo pou yo t ap swiv Wendy? Bon, e nou nan yon peyi tou kote ke tout moun swiv tout moun. Gen, Ayisyen renmen kopye, sa vle di, ou fè yon show la, m ap pral fè yon show tou. E w ap pale la, m anvi fè menm sa w ap fè. Sa nou fè l tou, nou fè l. Sa vle di moun ki di sa yo, petèt yo gen rezon pa yo e ou pa gen twòp agiman pou w ta demanti yo. Ou konprann sa m eseye di w, paske jisteman n ap viv nan yon kominote ki konsa. E moun ap kopye moun. Men an menm tan, e li t ap absid, m kapab di, san reflechi pou yon atis ta deside fè sa. Paske reyalite Wendyy pa reyalite pyès lòt atis. Pèsòn moun pa konn kòman Wendyy viv lè l fè silans. Donk kounye a, ou menm ki fè silans la, èske w konn kòman w pral viv? Èske w gen yon plan pou w konn kòman w pral viv? E yon lòt bagay ankò, se ke petèt Wendyy fè mizik pou l trip, li pa fè mizik pou l viv, nan sans ke se pa mizik ki met lajan nan pòch li, li petèt gen lòt kote ke l fè kòb li. Donk li ka chwazi fè sa l vle avèk tan l. Donk ou menm, ou pa konn reyalite sa de Wendyy epi w al fè silans, ou pral mouri. Donk m pa kwè ke se imite ke y ap imite, men m kapab di w ke majorite atis, m ta di gwo atis ki fè de silans la sou rezo yo, se de atis ke m konnen, pa egzanp, ki genyen de bagay ki ap pase nan lavi yo. Si m ka site Medjy, pa egzanp, Medjy fè retrè de rezo sosyo e pou de rezon byen espesifik e trè pèsonèl. Gade, of course, kounye a l ap tounen. Bon, anfen, lè m di l ap tounen, l pa menm tounen sou rezo yo vre. Li just anonse yon konsè. Men kòmsi prezans, kòmsi y ap poste chak jou, poste story, sa y ap regle, eksetera. Yo pa fè sa. Lè w pran yon nèg tankou Baky, pa egzanp, e se menm bagay la, men Baky tou, ankò yon fwa, reyalite pèsonèl li. E dayè, Baky te sipoze lanse pwojè l, li pa lanse pwojè l, paske se sa. Men an menm tan tou, fòk ou konprann, rezo yo pafwa trè toksik pou yon atis. Espesyalman yon atis ki p ap jwe. Sa vle di, si w an toune, li fè sans ke ou ka montre fanatik kisa w ap fè. Ou konprann? Oubyen, pa egzanp, amwens ke w se yon Ti Joe Zeni ki li menm bati yon odyans kote ke l kominike avèk fanatik li yo regilyèman. Men si w pa an toune, ou pa pwograme, e gon prezans sou rezo sosyo a, se tou di moun yo ke, hey, misye p ap mennen non, menn. Misye rete la ap kòmèt anba paj tout moun, e se sa sèlman w ap fè. Bon, chache yon gig ou fè. Gen sa ladann tou pa rapò a sa, men.